Nan non gouvènman ayisyen an ak nan non kominote ayisyèn nan nan Chili, mwen salye rektè Inivèsite Chili a, Mesye oubyen Doktè Rodrigo Divald Rojas. Mwen salye responsab nan lòt depatman inivèsite a, a chak grenn etidyan ki nan espas sa a kote n ap selebre kilti peyi Dayiti nan Chili. Nan yon espas ki rasanble moun k ap prepare avni yo ak sa y ap pote sou lemonn. Mwen wete chapo m byen ba tou pou m salye direktè Andrés Zúñiga ak ekip li, direktè atistik Evens Clairsema, ki rive makonnen lide ak aksyon yo ansanm pou òganize katriyèm Festival Kiltirèl Migran nan USACH la. Mwen vle tou remèsye chak grenn moun ki onore peyi Dayiti nan Chili jodi an. Mwen vle pran yon ti tan pou m di yon kokenn chenn mèsi pou onè sa a. Yon onè ki montre nou sa nou ka fè ansanm nan diferans nou pandan n ap bay idantite nou ak richès nou, kilti nou, gwo valè. Katriyèm Festival Kiltirèl Migran USACH sa a ap fèt nan yon moman kote kominote ayisyèn nan Chili an ap chèche limyè pwojektè pou rive pataje richès li genyen nan idantite l, valè ak kilti pou pèmèt divèsite migran tounen zouti pou fasilite entegrasyon yo nan Chili sou tout fòm pou yo rive grandi. Festival sa reprezante yon gwo pa nan sa nou dwe rive fè ansanm. Ayiti ak Chili se de peyi ki frè. Jodi a mwen vle fè chak grenn moun ki la konnen chak aktivite ki ap fèt soti jodi 4 la pou rive 12 me reprezante yon kòd ki mare anbasad Ayiti Chili avèk inivèsite Chili sa, avèk Inivèsite Chili a. Chak grenn aktivite reprezante tou, pèdon, yon ti pati nan peyi Dayiti ki pataje ak nou chak ki la jodi a. Pandan n ap aprann dekouvri bèl peyi sa a ak richès li genyen nan kilti l atravè chak Ayisyen. Festival sa se yon premye jès ki dwe mennen yon pakèt lòt ki gen menm objektif la, resevwa sa migran ayisyen k ap viv Chili kapab pote avèk eksperyans yo pandan y ap kontribiye pou peyi Chili kontinye vanse. USACH la, nan fason pa yo ki pral pwofite de mizik ki pral jwe la yo, paske gen nòt mizikal ki mete ansanm ki bay rezilta sa. Yon patrimwàn pou nou tout menm jan ansanm ak nou kapab bay yon bon rezilta. La cultura, pues, permita aceptar nuestras diferencias. Por eso, vive la cultura, vive la cultura, vive la cultura.